Gen de lè m pa konprann mwen menm non. Poukisa? M s on nèg ki pale anpil nan dòmi. M konn leve nan maten m di vwazinaj yo bonjou yo pa reponn mwen non. Tèlman m joure yo nan lannwit lan, hein. Lè m bezwen kòb, m konn rele tout moun lòt bò, m di yo tonton m mouri. Lè yo mande m foto mò a, m veye lè l ap dòmi, m foure de koton nan tou nen l epi m fè foto a voye ba yo. Yo toujou ap di bat chen an tann mèt li. Avan m konprann pwovèb sa, se pa de kout baton chen bò lakay yo pa pran non. Sa misye gen la maten an? M se sèl nèg ki ka viv pou kont mwen wi. Lè m pa jwenn moun pou m pale, m konn bay tèt mwen blag aprè sa m tonbe ri. Gen de lè m konn fè gwo diskisyon a tèt mwen. Lè m pa dakò a sa m di a, m konn batay wi. Tout moun ak gade m k ap bay tèt mwen kle kou wi. Kote w wè m ye la, m met on kamera nan tout kò kay mwen. Gon lè m leve nan mitan lannwit m al ouvè laptop. Lè m gade m wè gon moun nan chanm nan. Menm moman an m kouri al kache. Lè m regade ankò m wè m pa wè moun. Se lè sa m vin konprann se mwen ki te nan chanm nan an. Lontan depi manman m fin bat mwen m rayi l wi. Kan manje a kwit m re renmen l ankò. Pandan mwen ap fè diskisyon pou relijyon, mwen menm m pwotestan, m advantis, m katolik, m vodouyizan. Sa depan de ki kote k ap bay manje a. Si m te gen lespri depi lè m nan vant manman m, m pa t ap janm sòti non. Li te mèt te fè sezaryèn. M t ap tann lè doktè a fouye men l pou l pran m, menm si m potko gen dan, m t ap ba l on kout jansiv.